pou sa. Nou te gen yon temwanyaj deja avèk frè Jonas Désir. Nou gen yon temwanyaj avèk frè Jean Pierre Fanel ki pa long. Li te gen depi vandredi, je crois, jedi ou mèkredi ou vandredi, li pa t gen chans. Aswè a nou vle akòde opòtinite avèk frè Fanel e nou te remake li, si li la, li dispoze, disponib, li kapab pase pou temwanye la grandè de Dye jan li te vle fè sa. Antretan, pandan ke nou pral tèmine, E nan dènyè rekèt espesyal nou pral fè yo, n ape priye pou Pastè Paul, Pastè Paul de legliz Batis de la Gras, Estasyon Santral. E li menm ki te ekri anba live e sèvis yo ki te solisite rekèt de priyè nou, ebyen nou kwè aswè a nan va priye pou pastè Paul, nou va priye pou tout zanmi e ki te solisite priyè yo. E nou genyen telefòn pastè Paul de legliz Batis de la Gras, Estasyon Santral, e nou va rete an kontak avèk li e nou va toujou kontinye ede li priye. E mentenan, frè Fanel e ap pase avèk madanm li, e yo genyen kèlke mo de temwanyaj e yo vle pataje avèk legliz la, se la tout dènyè touch pou nou kapab tèmine. Kiyès k ap pale avan? Youn nan mesye yo oubyen nou menm? Bondye beni. Mwen kontan, mwen rejwi paske mwen lakay Bondye. Mwen vin di Bondye mèsi pou sa li fè pou mwen. Paske Jezi Kris te ansanm avèk disip yo, li t ap preche. E li te jwenn de seri malad ki te gen lèp, men li te geri yo. Tout te vire do yo te ale, men gen moun ki te vin ale, li te retounen, li te vin di Bondye mèsi. E jodi an, m pa vle engra, m pa vle youn pami nan mesye ki te gen lèp yo, ki te vire, ki pa t di Bondye mèsi, mwen retounen, mwen vin di Bondye mèsi pou gras li. Kote sa fè kèlke zane nou te marye, nou t ap priye Bondye pou timoun, Nou potko ka gen timoun, nou ale lopital, nou potko janm ka gen timoun, men Bondye nan gras li, li te tande priyè nou. Mwen remèsye Bondye anpil pou lanmou li. M ap remèsye Jack Mackenson ki te vrèman, vrèman kenbe nou nan lapriyè, madanm li, sè Mario, Sè Wong, Jack and Jimmy, Pastè Arnel avèk madanm li, se yon konseye toujou rele nou, toujou ap pale avèk nou pou nou al lopital, pou nou pran medikaman. Malgre sa anyen pa tonbe men li te toujou di ale lopital, priyè yo ap fè efikas men lopital lan tou vrèman bon. Mwen remèsye sè Wong anpil, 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 anpil pou sipò priyè li, pou sipò fizik li tou, li toujou Vin lakay mwen, vin ede m, Sè Mario, mwen remèsye nou anpil. Mwen pa gen ni lajan, ni lò pou m ba nou, men remèsiman an, li vrèman gwo. Mwen di Bondye mèsi pou gras li, pou konpasyon li. Kote mwen gen youn nan mesye yo ki rele Soran, ki siyifi etwal de Dye, ou briyan de Dye, e mwen gen youn ki rele Joran, ki nan menm nan, ki siyifi Dieu est miséricorde, Dieu fait grâce, Dieu est pardon. Mwen kontan paske m pami nou, m pa konnen si nou antre mwen. Ebyen, mwen di mèsi Bondye pou e mwen di mèsi ki t ap priye tou. Paske chak moun ki te fè yon bi priyè pou moun ki te nesesite timoun, mwen te pami yo tou. E gen anpil moun ki sou liy nan, Bondye rive sou mwen, gen anpil moun ki sou liy nan. Konsèy mwen pou moun ki sou liy nan, rete lakay Bondye, rete nan lapriyè e li menm l ap sonje w menm jan ke li sonje mwen. Ke Bondye beni w. Alelouya! Alelouya! Èske gen moun nan asanble a k ap mande Bondye yon pitit ki poko jwenn li? Pa lafwa, met men w sou vant ou. Si w bezwen yon pitit kounya.